paske m toujou sonje ke m t ap pale w de levanjil la, m te di w fòk ou konvèti. Wi, m sonje sa. Sa fè byen lontan ke m pa wè, m di m sot legliz, m pase wè w pou m wè kòman w ye. Mwen menm tou menm m pa wè, se mande m ap mande pou ou, m jwenn moun ap mande pou ou, yo di w la, men mwen m pa wè w. Aprè sa, kòman ankò aktivite yo ye? Bon, gras Bondye nou la, nou anfòm. Roze? Wi, nou anfòm. E ti dam sa, eskize m wi si m poze w kesyon an. Sò? Pale wi, se sè m li ye. Se ansanm avè m li ye, nou sot legliz nou pase wè w. E lage nan youn nan frè sa yo. Bon, ban m di w, mwen pase la, m vin ba w levanjil la. Men m pa vini pou m di w konsa m vin avè moun pou koze. Ah, e vre. Monchè frè Saoul, m toujou sonje ke ou te pase la pou te ban m levanjil la. Men, se mwen k ap fè apèl a ou menm lè m pre. Sa vle di w poko janm pre toujou? M poko pre, m poko pre pou sa. Ah, men sa vle di ke sè m nan enterese w? Wi, l enterese m anpil. An menm tan, monchè, m p ap ba w manti, e sou lari a m ap soti la, e n ap ale sou lari a. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, ebyen n ap toujou wè pou nou pale. Mwen mande Zora nou pa jwenn li, sa k pase menm? Depi maten m ap eseye rele madanm nan. Zora, sa k pase menm? Premye fwa m sonje m t ap pase sou yon plas m te wè w, men mwen pa t gentan fè pa ansanm avè w. Mwen jwenn jodi a gen se rèv pa m nan m te wè pandan m pa wè w la. Wi, paske m ap panse avè w anpil depi lè m te wè w la m pa t gentan, men m toujou ap imajine nan panse m. Bon, mwen se yon moun m ta renmen, mwen m ta va gen moun sa nan men m. M pa konn kisa m ta fè m ta gen yon bon moun konsa. Nan ki sans? Ou pa panse pa fasil oubyen nan ki fason ou pa panse? Wi, kòm ou di sa pa fasil, m ta renmen nan ki fason li pa fasil la, pa gen anyen ki fasil. Si pa gen anyen ki fasil. Wi, m ap tann ou, m ap tann ou. Li vrèman pa fasil pou yon sou ke yon nouvèl. Vrèman. Wi, wi, se m ap koute, m ap tann ou. Li vrèman, li vrèman difisil e m pa konn. Èske m te ka di. Wi, m ap tann ou, manmi. M ap tann ou. Wi, rezon an se ke l ap vrèman difisil. Paske m deja gen yon moun nan vi m deja. Li trè chè pou mwen. Ou konsyan ou gen moun nan vi w trè chè pou ou, men w pa gon moun. Lanmou se yon lanmou diferan. Konprann? Si m gen lanmou diferan pou w, m pataje lanmou pa m la pou w la. Sa se yon lanmou k ap nòmal. M ta renmen sa. Men kisa w wè? Non, m panse, m ap panse sou sa paske m pa ka menm bon. W ap panse sou sa, men m pa panse li ta yon long tan, oubyen 3 jou, 4 jou ta pase. Bon, pou mwen menm, m pa ka vrèman di w men konbyen tan l ap pran, men pou mwen, m panse sa ap pran ti tan kanmenm. Ok, an menm tan tou, si w te ban m nimewo pòtab li, t ap pi bon pou mwen. Nimewo pòtab mwen? M pa panse l ap fasil pou m ba ou. Men m panse yon lòt okazyon m ap ba ou. Lòt okazyon? Sa m mèt pote sou ou? Wi. Ok, m ta renmen sa. M ta renmen sa. Enben. Non, m pa ka kanpe paske m pa ka rete. Kòm se ayisyen pa renmen. ¡Ahora mismo! ¡Moreno, levanta los pies! Vamos. Aksyon. Vrèman la pou sa. Menm si gen mirak, m pa wè sa ta yon pwoblèm. Nou ka gen yon mwa ansanm avè w. M pa konprann sa. An kachèt. An kachèt? M pa kwè sa posib. Sitèlman, sa vle di kè m sitèlman ap bat fò. M ta renmen pou se gen yon blag tankou lan. Men m deja gen yon k ap posib, sa posib. Menm si sa. Non, li pa posib. L ap vrèman difisil. M pa konnen kisa k posib, si w ta ban m nimewo telefòn ou. Non, nimewo telefòn mwen gen pwoblèm, paske m fè fòk. Ah, m pa wè sa ap yon pwoblèm. Si te ka gen kontak ou, mwen kilè m ap wè w la. Mwen kilè m ap wè w la ankò. Si m ta gen nimewo telefòn ou, m ta pran nimewo. Nan yon pwochèn okazyon. M ta swete sa. Apou dat m ap tann kado men m pa wè kado. Oh, Masmen, se pa ou sa m te kite lakay la? Oh, sa gen la? Kilè w gentan rive la? Monchè, ou konnen m te gen bezwen moun nan ijan, men m tèlman prese, monchè m gentan kouri vini la pou m wè si m a jwenn moun nan. Alò, m kado wi men. Ah, ben, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap pale ankò? Ebyen, e poko, e, ajounen. Ebyen. Si m te ban m gon bagay pou ou, pwochèn fwa, m ta swete pou m ta wè avè w. Ebyen, dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap wè ankò. Ebyen, ok, frè. Pa gen pwoblèm. Men, fò m pale a Mari Jo kanmenm. Mwen m tèlman renmen manzè. Ou wè m di m ap di l la, fò m wè manzè. M di sa m ap di l la menm, paske m renmen manzè menm. Bon, kòm m pa wè kado men, m ap voye m ale. Oh, sa k ap fèt la, papa? Oh, papa, m pa wè moun, papa, sa cho. Non, nou pa la konsa, nou atè a. Ou pa wè, nou ta jwenn mwen, mwen tou disponib. Monchè, pa konsa nèg ya nèg nou, nou lage nou. Monchè, ban m ti bout zen nou, papa. M sot ap pase, papa, m yon ti fanm la, enterese m. Enterese m, m tèlman prese m ya. Ou menm, wi. Onyon. Tèlman m love ti fanm nan, m pa ti fanm nan. Mwen ta fou. Pou la premyè fwa, pou la premyè fwa menm. Mwen sa byen kanpe, li byen bèl, e gen bon ti prestans. Bon ti prestans. Ay, se fanm pa m pou fanm sa la? Hein? Fanm pa m. Kouman fè se fanm pa w la? Non, papa, m pa sèlman tèt non, papa, m poko di pa moun la, n a gentan wè. Pi ba w prale la? Pi anlè, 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 Ah, ok, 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 pa pa gen danje. Mwen Paul jwenn fanm, mwen menm bezwen fanm, m pa ka jwenn fanm, mwen Paul jwenn fanm. M pa konn pou fanm sa rete avè m ankò. Depi nou pase pa anba anba m djake fanm sa nan men m. M pa ka jwenn fanm sa monchè. M pa ka jwenn fanm sa nan men m. Fanm nan e fanm kay, Mesye, kòman lavi a fè ye konsa mesye? Malgre m bat Nay, m pa ka jwenn anyen. Epi men Paul, m ap rele Jeff, m pa ka jwenn Jeff. Men Paul, konnya Paul di m gon bèl moun. Men lavi a e konsa li ye, bon mwen fòk mwen, m ta renmen wè fanm sa. M ta renmen kwaze avè l, m wè si Paul ka gen fanm sa non. Bèl moun bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Mwen pa konsa, wi, nou pale. E se kòman w ye? Dana. Ti pale pi fò. Donk mwen se Kado. Kado. Men ki kote w abite la? Se vre? Ou ak kiyès? Ki ap viv ansanm? Men m wè son bèl moun. Ou pa pase la, m wè son jenn k ap pase la, yon bèl moun tankou w, di w ap mache pou kò w, ou pa konn moun ki akonpaye w. Men si toutfwa ke w ap mache, yon moun tankou gon moun tankou w, moun ki akonpaye w nan wout ou k ap mache, k ap fè bèl ti blag ansanm avè w, sa ap deranje w? E wi. Men m wè tankou son bèl moun ki ap. Jisteman ke fè plezi, fè se pou bèl, se fè ke ta gen pi bèl toujou, nou ta zanmi. Menm lanati t ap kontan pou tou sa. Ou pa pale fò menm. Pero después, cuando yo tú no viste la guagua negra, ¿no? Mira, había una guagua negra y dos motorizadas. Y después llaman a ellos, muchachos, como cuatro motorizadas más y la guagua. Sa pa anyen, sa pa anyen, ou konprann? Ki moun di te konn nan Oh, sètènman. Ah, si ou te wè. Men la, m pa panse. Non, ou pa gen telefòn, petèt se pou sa ke nou pa wè, nou pa kominike. Non, pou le moman, telefòn mwen pa fonksyone. Men w on ti jan prese la? Wi, m vrèman prese. Ok, men èske m ka toujou wè le pli souvan? Ok. Ok, m pa ke bon m panse w lòt lè kanmenm n ap pale. Pa bliye kado. Byen, ok, dakò, bye bye. Fanm sa fò di konsa ke.